mesye. Fredi nan mouda epi grangou nan mouda papa mesye. Sòlda pa sipòte ret grangou konsa non min. Monchè fò m tcheke patnè m nan la, sòlda pa ka ret grangou min. Ban m fon vire tande papa. Sòlda pa ka ret grangou min. Ayayay, mesye, pandan m chita la, m gon ti grangou pran m la, gad sa madanm nan te fè kite dèyè a mwen. Gad sa l kite mesye. Ooh, pa gen lavi non isit. Mesye, sa bon. Fanm okay, fanm bon men, fanm sa, m pa kite l vre. On dirait ke m tande yon moun deyò a. Se kiyès sa? Jeff wi bro. Oh patnè m. Antre non man. Moun kay ou ye monchè, antre. Anben ok gason. Pa ret deyò. Oh patnè. Oh. Ou granmoun tcheko la wi papa. Met sa la. Gen la, gen la. Chita non. Kolòn, kolòn. Monchè. Monchè m pa kache di w kote m chita pou pran la baz. Bon m poko menm pral ba ou lonje mon frè. Mwen grangou nan kò m baz. Pou m te fè nèg te gen la. E dèyè l ou te vini menm. Pou m di w, tèlman lakay la m kanpe, bagay la pike menm di ban m tcheko la m tcheko wi baz. Non depi w vini w pa ka pa jwenn yon bagay monchè. Lè yon nèg gen patnè yo vre baz. Ou konn nèg gen madanm monchè. Ou pa ka, fòk ou toujou gen vwazen pou ka tcheke w lè w grangou. Frape baz, mwen mande mwen m gon kote m pral pita la baz. M panse m ap jwenn yon bagay. Oh podyab. Fredi nan kò m epi grangou nan kò m ankò. E pa m te gen la baz, m t ap mouri la. Zanmi, ou mache a bon lè ou menm. Sou ki pwen m t ap dòmi menm? Bon bagay frape. Gen de patnè. Depi w gen patnè epi lakay ou, yo pa gen anyen. Manje monchè. Apre sa, sa k regle menm bay? M la, sou de gran sant m la. An palan de sa frè m tande ti mesye Jipot se pa vre y ap byen pase nan vil lan la frè. Sa m sonje wi. Bagay serye menm, m apresye sa menm. M renmen jèn k ap fè efò menm, ou konprann? Bon bagay, bagay nòmal. Yeah, yeah, e sa l ye. Apre sa menm, sa k regle menm, m tande ou ta pral nan yon fèt, kòman fèt sa ye? Manje mesye. Men fò n pale menn, fò n pale. Yeah, yeah, yeah. Mwen mèt frape, ou mèt frape. M gon kote m pral pita, m di w m ap jwenn yon bagay kanmenm. Mèt manje. Apre sa menn, e mwen m gon kote menn. M ta prale avan yè menn, epi machin mwen an pàn menn, sa fè m pa tcheke w bagay. Ou konprann? Ah monchè, kalme w, kalme w, e lakay mwen ye monchè, kalme w, kalme w. Depi w vin la w pa ka pa jwenn yon bagay menn. Ou konprann? Gen lòt deba wi menn. Si w pa vin la w mouri frèt wi frè m. Non e kolòn mwen ye menn, so m pa ka pa di w. Ou konprann? Ba, baz, bòl la p ap fèt, li p ap fèt. Ou konprann? Li p ap fèt. Men pa gen pwoblèm non menn. Non, pa danje monchè, ou konnen, e menm nou menm. Anyen p ap pèdi baz. M sezi wi. Ou kole patnè m. Monchè, mèsi anpil pa gen ji. Non, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. M pa kwè. Non, non, e patnè m wi, so m ap tcheke w, m ap tcheke w nenpòt lè gen bagay. Bon bagay, bon bagay. Kounya la nan manje kay moun frè. Dizòm. E kolòn nou ye, yo. Patnè yo te patnè, kolòn yo te kolòn. E men sa k ap fèt. M prale patnè. E di w m te grangou. Yo, pa gen cho, pa gen cho, nenpòt lè w gen pwoblèm nan baz m la, tcheke m, tcheke m. Respè. Yo, respè men. Respè. Yeah. Oh, Jeffrey, sa w ap fè la frè m? Oh, patnè m. Grangou manke tchwe m deyò a la, m vin la, ou ban m yon ti manje la, m pase blanbra nan vant mwen, ou pa ta vle m abòne avèk chanèl sa? Ki chanèl li ye la frè m? Chanèl chodyè a men! Sa w di m la?